J'aimerais dire à quelqu'un, Dieu n'habite pas dans le ciel. The Bible says, Jenèz premye vèsè premye, au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Li di Bondye se fabrikatè le ciel et la terre. E li menm kote l te ye? M pa ka bòs mason, m fè de ti kay. O se Bondye k kreye kote l te ye? Dieu n'habite pas dans le temps. Le ciel li kreye dans le temps. Les anges, le diable, la terre, tout fèt dans le temps. Paske yo gon kòmansman. Syèl la gon kòmansman. Tè a gon kòmansman. Dye pa gen kòmansman. Voilà pourquoi vèsyon anglèz la li pa di au commencement non, li di in the beginning, dans le commencement. Sa vle di gon espas ke Moyiz pral fè nou wè nan Sòm 90, avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, de l'éternité en éternité, tu es Dieu. Li di d'éternité en yon entèval de tan, etènite. Nan an, se la Bondye fè syèl, li fè tè, li fè tout bagay. Donk gon premye etènite, se la Bondye abite. Paske Dye pa gen kòmansman. Dye soti nan etènite, li vin etabli l dan le tan, mentnan l prale dan letènite. Vwala poukwa nou menm, nou soti dan le tan, nou pral dan letènite. E menm syèl la, Labib di y ap disparèt, paske yo pa la pou lontan. Tè a ap disparèt. Vwala poukwa lòske nèg yo ap batay pou yo fè tanp pou Bondye, nan 1 Wa 8 8, li di, Les cieux et les cieux ne peuvent le contenir. Alevwa pou yon ti tanp n ap fè a men dòm. Bondye, li pa nan syèl la avèk tout sa plenitid. Syèl la se kòm yon wayòm pou Bondye vin renye. Ezayi di, li fè de syèl la twòn li e latè machpye l. Sa di se yon twòn syèl la ye, menm jan yon wa li gen tout yon wayòm, li gen chèz wayal la li vini li chita. Letènite se tout yon wayòm. Anndan l gon chèz wayal ki rele syèl. Bondye vini vin egzèse son règne. Gen nivo konpreyansyon w gen de Bondye ou sèvi l yon lòt fason. Vwala poukwa, mè byeneme, gen anpil moun ki toujou di je vois Dieu, pèsòn pa janm wè Dye. Menm lèzanj pa janm wè Dye. Ezayi di, L'année de la mort du roi Ozias, j'ai vu le Seigneur assis sur son trône, et les pans de ses robes remplissaient le temple. Epi l spesifye yon kategori de zanj ki la. Li di, des séraphins se tenaient au-dessus de lui. E li di yo gen sis zèl. De pou kouvri pye yo, de pou yo vole, de pou yo kouvri vizaj yo. De kouvri pye yo, se senbòl de sentete. Paske dan la Bib, pye siyifi sentete. Lòske Moyiz ap avanse devan Bondye, li di, Bondye di Moyiz, retire sandal ki nan pye w. Paske lye w ap antre a se yon lye ki sen. De yo sèvi pou yo vole, pou yo ka fè sèvis pou Bondye. Nan Ebre, la Bible dit, n'est-ce pas des esprits au service des saints? Paske anj siyifi angelos, anvwaye. Yo gen de zèl pou yo kouvri vizaj yo paske yo pa ka gade Bondye. 1 Timote 6, vèsè 16. Qui seul possède l'immortalité. Qui seul possède l'immortalité. Qui habite une lumière inaccessible. Kanpe la. Qui habite une lumière inaccessible. Sa vle di Bondye se yon limyè ki inaksesib. Nou konn sa inaksesib vle di. Pa gen moun ki gen aksè avè l. Sa vle di depi w otou de twòn Bondye a fò w bare zye w. Vwala poukwa nan Apokalips la Bib di zanj k ap adore l jou e nwi yo, yo pwostène. Yo oblije pwostène paske yo pa ka gade fas Bondye. E m sonje yon lè m t ap preche, m te di Dye pa kreye limyè. Jenèz premye, li di konsa, Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dye pa kreye limyè, paske Dieu est la lumière. Premye kado l fè kreyasyon an se li menm. Paske il est la lumière. On donne ce qu'on a. Il est la lumière.